Le déjeuner est le repas le plus important pour le corps physique. Ainsi, nous vous présentons Déjeuner spirituel, un programme qui va vous aider à bien maintenir votre santé spirituelle. Déjeuner spirituel pour votre bien-être en Jésus-Christ. Shalom la famille, Bondye beni nou, mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre précieux Sauveur. E mwen di nou byenvini nan pwogram pa nou an ki se Déjeuner spirituel. Yon pwogram ke nou te vini avèk li lane dènyè nan objektif pou ede ou kòmanse jounen ou dans la présence de Dieu avèk yon pla dejene. Menm jan le maten ou toujou nouri kò ou, ebyen li enpòtan tou pou w kapab nouri lespri a. Li enpòtan pou w kapab kòmanse jounen an dans la présence de Dieu. Se rezon sa k fè n te pote pwogram sa pou ou ki se Déjeuner spirituel. Ou menm ki toujou ap swiv platfòm Sony Promo Évangélique lan, kèlkeswa kote w ye, nou salye ou e nou espere ke pla sa ke nou pote maten an ap fè ou byen dans le nom de Jésus-Christ. La parole de Dieu nous dit dans Hébreux le chapitre 11, verset 6, Or, sans la foi, il est impossible de lui plaire, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie qu'il est et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent avec ardeur. Et version Louis Segond dit, Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Mes frères et sœurs, lafwa tèlman enpòtan, nou kapab di ke li enposib pou yon moun avanse nan mach li avèk le Seigneur san lafwa. Dayè, menm pou w te kapab vin jwenn Jezi, ou te bezwen lafwa. E sa k fè pawòl la ekri, li di ke c'est par la grâce que nous sommes sauvés par le moyen de la foi. Donk, pou w te kapab kwè e aksepte Jezi, ou te bezwen lafwa. Ebyen, pou w kapab kontinye nan pakou levanjil la, ou bezwen genyen lafwa osi. Paske w wè, nan vèsè a, li di konsa klèman ke il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Wè, li di san lafwa, pèsonn pa kapab plaire à Dieu. Vle di pèsonn pa kapab fè Bondye plezi san lafwa. Lafwa tèlman enpòtan, mes frères et sœurs, yo konsidere li kòm le monnaie du royaume. Kisa sa vle di? Sa vle di, tout sa ke yon kretyen bezwen nan wayòm Bondye a, il suffit ke l kapab itilize lafwa pou l gen aksè avèk li. Menm jan pou al nan mache pou achte yon bagay, ou bezwen genyen lajan, ebyen se de menm osi. Wayòm Bondye a, tout sa ke ou bezwen, fòk ou genyen lafwa pou w kapab achte li. E sa fè nou konsidere lafwa kòm yon monè. E se yon monè ki tèlman pwisan, anfen, pa gen anyen ke li pa ka ba ou. Ban m redi sa m sot di a. Monè sa a tèlman pwisan, pa gen anyen ke li pa ka ba ou. Tout sa ke ou bezwen, lafwa ka ba ou. Li di sa wi nan Mak 11, le verset 24. Nan Mak 11, vèsè 24, li di, C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Donk, sa vle di ke si w genyen lafwa, pa gen anyen ke w mande Bondye dans la prière ke li p ap ba ou li. Wè, li di, tout ce que vous demanderez en priant. Wè, li pa fè eksepsyon. Li di tout ce que. Sa vle di, tout sa ke w mande Bondye dans la prière, w ap resevwa li. Men, il suffit ke ou genyen lafwa. Wè, li di, sans la foi, il est impossible de lui être agréable à Dieu. Paske pou fè Bondye plezi, fòk ou gen lafwa. Et il suffit ke w kwè ke Dieu est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. Sa vle di, depi w ap chèche Bondye, tôt ou tard, l ap rekonpanse w. M pa konnen kisa ke w t ap mande Bondye deja, petèt ke w dekouraje. E sa k fè m renmen vèsyon King James lan, li di konsa, De tous ceux qui le cherchent avec ardeur. Chèche Bondye avèk ardeur vle di chèche Bondye san kanpe, chèche Bondye a chak enstan, chèche Bondye menm si ke ou wè sa ke w ap mande l lan, ou poko jwenn li, men ou kontinye ap chèche l, paske ou kwè ke Dieu est un rémunérateur. Depi w ap chèche l, to ou ta, w ap jwenn li. Depi w mande l yon bagay, ou mèt kwè m, to ou ta, l ap ba ou li. Men ou menm ou sipoze gen lafwa. Ou sipoze kwè. Paske lafwa se monè sa ke w dwe itilize pou w kapab genyen aksè avèk tout sa Bondye rezève pou ou nan wayòm nan.